Ok. Bonjou guys. Ok. Sa se zonyon, zonyon vyolèt. Sa se zonyon ichi. Sa se jenjanm. Sa yo se sitwon, but m pa t ka jwenn sitwon. Sitwon, ki koulè sa? M pa ka jwenn li. Sa se lay. Sa se pwav. And then, siwo myèl. Siwo myèl. M pral prepare tout. Kale yo, mete yo ansanm pou bouyi yo, pou fè yon siwo avèk li. Mes amours. An nou fè ti gade avè m kòman m fè prepare siwo a pou m kapab fè remèd. M pral mete lòt bagay ankò. M mete jiwòf. M mete yon ti sik krèm. Adan m pa sonje kiyès sa m mete ankò. An nou swiv avè m epi n ap wè tout sa mwen ajoute kòm lòt engredyan ladan l. À tout à l'heure. Ok, la n ap wè mwen gentan fini rache tout. Mwen pa kale ni zonyon, ni sitwon an, ni zoranj lan. Mwen mete lay, gen lay mwen kale, mwen gen nan yo m pa kale, m kite ak po. Donk, li gen jenjanm nan, jenjanm nan woule anba. Kisa li manke? Li manke pou m pral kraze pwav la pou m lage ladan l. Li manke kanèl. And kòm bagay, wi, sa se sik avèk siwo myèl mwen gen pou m ajoute avèk ti sèl. Donk, mwen al mete l bouyi. Mwen mete l bouyi. Dlo sa yon ti jan twòp. M ap retire ladan l kanmenm. Dakò, mezanmi, m ap retire ladan l kanmenm, bebe m yo. Donk, se konsa m ap fè remèd la. M ap fè siwo a pou grip, pou flou sa ki deyò a. Paske li pa vle kite lakay mwen an pè ditou. Li poko vle kite nou an pè. Donk, m pral mete l bouyi, m ap kouvri l sa, m mete l bouyi, m pral achte kanèl la lè m vini pou m mete ladan l. Epi pou m ka kraze pwav la, lage ladan l tou. À tout à l'heure. Hey guys, ah, la kòmanse bouyi. M te gentan mete jiwòf, m met pwav. Pandan m ap met kanèl. Mwen gade sa. Li vin, li ban m yon sant konfiti. Li ban m yon sant konfiti. Ki gou li genyen? Ok. Li desann, li fè plis ke 30 minit ap bouyi. Nou wè tout sa m te met ladan l deja, timoun. Kounya li vin redwi. M gentan mete siwo myèl la. M mete sik krèm nan. Lè m t ap mete yo, m pa t montre sa. M mete sèl. Li ban m yon sant konfiti. Nan m di nou an. But, men gou a pa gou konfiti. Nou wè jan li redwi, li te yon bon ti wotè, wi, men gade. Li redwi a mi de la a la kote li an, ok? Li fè yon bon redwi. Li fè yon bon bon redwi. Kounye a m ap kite li frèt pou l plis detenn. Epi apre, m ap itilize li pou mwen. Si l ban m bon rezilta, m ap fè nou konnen. Si li pa bay bon rezilta tou, m ap fè nou konnen. Paske bagay sa pa vle kite lakay mwen. Li gen lay. An gade si m ka ba yon rezime. Flash, ban m limen flash la pou m ka wè byen. Ok. Ok, n ap wè pwav la, nou wè jiwòf, nou wè lay, nou wè jenjanm, men jenjanm, nou wè sitwon, nou wè zonyon isi, nou wè sa yo wi, kòman yo rele menm nan? Zonyon. Nou wè zanyon. Nou wè kanèl. Di m kisa nou pa wè ankò. Dekwa pou nou pa mande m, a kisa ou fè l, Louli? Bagay sa, ou menm ki gen moun lakay ou ki gen grip lan. Nou konnen lay se yon antibyotik. Nou konnen lay se yon antibyotik. Kanèl bon, se kòm yon te. Jenjanm bon. Zonyon isi bon. E zonyon menm se tèt chaje. Nou wè zonyon an detèn nèt tèlman ke ya, li bon. Pwav la bon. Tout bagay yo se bagay ki vrèman bon pou grip, pou rim, fyèv osi. Donk, m ap jwenn rezilta kanmenm, mes amours. Donk, se konsa li soti. Ok, li gen siwo myèl, li gen sik, li gen sèl. Donk, li gen yon ti gou tankou sèl, e a sèl non. Tankou li yon ti gou amè. Nou konnen po zonyon isi a, po sitwon. Se pa amè li amè non, donk se gou sa yo. Anplis, jenjanm nan, m wè l pa pike, mes amours, li pa pike. M pa konnen. Ya. M pral ba nou siwo a, donk m pral bay mari m nan siwo a toutalè. Mwen pou m bwè, m pral kase kouti demwazèl mwen an pou m mete kiyè nan bouch li. Pou m wè si l ako menm an demi kiyè. Donk se konsa mwen fè li. La aktyèlman la n ap wè li cho. Bon m fè, ban m montre nou pou nou wè. Li vrèman cho, nou wè l ap voye vapè. Donk fò m kite, ouy, santi bon. Ou konnen kanèl la. Manman. ¿Tú quieres agua? Espérame, mamá. Donk, se konsa m fè remèd la pou flou a. Donk, si w gen engredyan sa yo lakay ou, ou ka eseye fè l. Donk, bye.